Ap mande ak tout moun tou ki gon moun Chili ki te anba pon ki ou kote ki te bay telefòn ou, ou te dakò sa, si yo rele w pikòp, si yo rele w pikòp epi resevwa moun nan, pikòp, pikòp resevwa moun nan. Epi legliz lè w ap resevwa moun, pa mete moun nan prizon lakay ou ankò. Si w pa ka resevwa moun, pa resevwa moun. E si moun nan soti anba pon sa Lan mòn Daryan ni pa mouri, pa vin touye l lakay ou. Paske fò nou gen kè sansib, fò nou renmen moun. Si yon moun lakay ou se pou l alèz. Paske moun nan se yon ti tan l ap fè. Se sa ke m di, depi w gen moun lakay ou, premye bagay pou w fè lè l lakay ou, se demach travay pou w fè pou li, pou l ka kite kay la. E gen travay isi, y ap jwenn travay. A se si yo pa vle, y ap jwenn. Depi w vin isi ou vle travay, w ap jwenn travay. E mwen nou dispoze, nou gen ekip isi a pou akonpaye w jwenn travay. Men si w resevwa l lakay ou, ba l ti moso manje a. Pa mete l nan prizon. Pa anmède l pou l pa pede benyen. Li gen dwa benyen. Li gen dwa benyen. M vle nou konprann sa legliz. Sa se yon bagay ki nan tèt ou. Dlo pa chè isi. Moun ap peye dlo 40 dola, 50 dola chak 2 mwa. Alò kisa ou ti benyen ap fè yon moun? Kisa kaka ou benyen yon moun ap fè w pa ou non gen defwa se mechanste. Nou pa vle moun nan benyen, nou pa vle moun nan flòch bathroom an. Ki dlo kale, ki lajan ou peye lè w bathroom flòch? Bann mechan. M bwè dlo m kòmanse fache. M raple madanm mwen te vin fè yon vakans sou kote lè l te antre yo di la yo ba l prensip yo di isi moun pa flòch bathroom souvan. Sa se mizerab. Se moun mizerab. Se moun k ap anniye moun e piga limyè limen. Limyè pa boule kouran nan chanm. Se kòmsi moun nan pa zonbi, si l nan chanm fò limyè limen, si chanm nan fè nwa. Gen defwa nou mete moun nan yon sitiyasyon, moun nan pè anndan kay la. Li pa ka mache, li pa ka manje anyen, li pa ka manyen. Depi l lakay ou, se pou l manje. E si w pa ka ba l manje, si se isi a l mache, rele m, n ap ba l manje. Pa fè moun pase mizè pou ti grenn diri, pou vye dlo ji wouj. Ayisyen se kretyen nou ye, gen bagay se payen k pou fè l, kretyen pa dwe fè l. Se pa moun nan byen. Li lakay ou se pou mennen l shopping, se pou l alèz. Youn nan jan pou akonpaye l, fè l alèz. Pase aprè twomatis Chili sa, e ou wè moun yo depòte Ayiti yo, si peyi a te yon gran peyi fò ta gen psikològ pou moun sa yo. E pa moun yo pou n ap anniye, moun k Ayiti yo ap anniye fè blak avèk yo, yo trè frajil, yo ka fè nenpòt bagay ak tèt yo. Paske yo sot pran imilyasyon sa Dario, rive Texas pou yo pran sa yo jwenn la a, epi pou yo depòte yo, ou pa anniye yo. E nou tout lè nou te vini se ka moun nou te desann. Nou youn pat vin ak kay nou isi. E moun nan lakay nou mete l alèz, fè l konfò, fè l viv byen. Menm premye bagay menm di w chache travay pou li pou l kite. E granmoun pa ret ka granmoun. Depi w vini se travay m ba w. Depi w ap travay m ba w 2 mwa. Ale. Pase 2 mwa w ap travay ou sanble ti kòb ou, ou ka lwe ti kay. Ou ka lwe ti kay. Men akonpaye moun nan, fè ba moun nan manje, kite moun nan benyen, kite moun nan, si l gon vye laptap, ou pa kab kontwole l, tou, tout tan laptap sa ouvè. Ki kouran laptap boule? Sa se meskinri, sa se mizerab. Nou vini lè men vid, nou prale lè men vid. Nou pa pote anyen. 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 Okontrè, tout sa n ap fè la, n ap mouri, n ap kite kòb la bank. Se pou al ak kòb la. Se pou al ak kay la. Se pou al avè l. Donk pa rann moun mizerab lakay ou, mete moun nan alèz pou l manje, pou l benyen, e pou l pale nan telefòn, li gen dwa pale, li gen dwa dòmi ta, entèl dòmi twò ta, minwi limyè limyè. Kisa ki, se pa pwojektè k nan chanm nan, kisa yon ti limyè limyè ap fè w? Se pa yon pwojektè tankou sa yo k la, se kisa yon ti bil limyè ap fè w? Kisa yon ti bil dlo ap fè w? An nou resevwa moun yo byen, tankou kretyen.